Yon gwoup atis, yon gwoup sanba, leve maten yo pran lari. Tonbe pale, tonbe chante, jwe tanbou pou sa chanje, pou lanmou pa mouri. Oh, pa janm pase avèk nou la. Ti vòlò mèt la, bon, pa janm wè, pa konn sa yo regle menm. Gade. Lè yo rete la, yo swaf dlo. Pa janm wè yo menm, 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 menm. Ti vòlò sa la ap mache, manje nan fas. Pa janm vin okipe pèp. Ou konn sa m ap fè pou misye, ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen okipe w de misye, m konn sa m ap fè pou li. Monchè vòlò sa ou pa konn sa pou m fè avè yo. Gen nan vòlò yo bay pou jere bèt yo, e kite yo la swaf dlo prèske touye bèf yo. Men gen vòlò sa m bay pu tèmine kay sa bon mwen menm vin la misye poko fè anyen. De tout fason ayisyen an pa gen anyen on jan pou viv avèl pou l anfòm. M konn sa map fè pou tout nèg yo. M gen yon solisyon pou tout nèg yo. Waw se fòm mache bò lari sa. Yon pakèt nèg bò lari sa mesye yon pakèt nèg. Ay pa bon nan men yo. Kòman kèt men se ti mwen pa gen anyen nan men. Men kanmenm m gen ti pay monnen. Se ti monnen. Oh! Gade kòmandan. Oh kèt! Kòmandan sa gen la menm. Oh! Oh oh kòmandan pa yon zam nan men. Oh! Gade kòmandan gen zam. Kòmandan sa sa gen la menm. Sa k ap regle? Kòman bagay la ye? M gen lontan m pa wè w menm. Kèt. Moute m chita. Ki pwoblèm? Oh kontribisyon Nobèl la. Vin la se pwoblèm m vin bay la. Oh kontribisyonw Nobèl tout sa se bon sa pou ou tou. Tout sa yo pou mwen. Menm pa sa pa mwen bèf ou a di mwen yo manke manje koray bagay. Gon vòlò la, gon vòlò m bay pou jere bèt sa yo. Nèg sa, m mande kèk moun enfòmasyon nan zòn nan di misye se mache manje nan fatra, mache vòlò bagay moun. Pa nèg bout kanson ti chapo m konnen w te bay. Sa pa janm pase kot bèt yo. Ebyen vòlò konsa e pa vòlò. Sèl opsyon m gen pou li jodi a se pou m fiziye misye. Men jan m wè kòmandan w genlè ap tire, e mwen. M ap tire misye. Konbyen w achte sa? Sa vrè monchè, mwen se sa. Ou genlè pa fè m konfyans, sa ou pa vle prete m. Non, non. Woy, enben sa w konnen e solisyon pou w chache avè se w wè moun nan e pa, ou konprann, fò w chache yon solisyon. M gon lòt vakabon ankò e m bay pou jere afè kay sa. Pil kòb mwen nan men. Kounya m vin la mande pou li, fanmi misye di m li sòti swa m pa konn kote l ale. Genlè paske l konnen mwen m gen pou m vin isi a la, li kite pawòl sa pou mwen. Enben kòmandan kouman w ap fè la? Ou pa ka gaspiye kòb la w konsa non kòmandan. Ah, m gen solisyon pou tout nèg yo. Ou wè nèg jouk kanson an? Jodi a p ap pase pou m pa egzekite misye. Men pa touye l non, fè konsèy avè l pito. M p ap touye misye men m gen leson m ap ba li. Pase menm pase m wè bèt yo anba prèske mouri. Enben kòmandan piga w pa touye, pase labit di piga w touye moun. Pa bezwen enkyete w, mwen menm m gentan konnen. Se yon savan m ye. Gon pakèt bagay m ka entèprete, m ka konn kòman pou m jere. On savan, pa vre? Tankou lè w pale m de savan, e moun tankou si w fè yon vizyon, gen kèk bagay ou pa konprann, moun ka vin mande w konsèy de sa. Ah, enben, si w wè sa, ou bon nan la. Enben, kòmandan, pa gen pwoblèm non. Ede m. Enben, sa w konnen, kontwole bagay la w byen, tande. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, oke, kòmandan. Kòmandan ki bay moun travay men, depi maten m nan lari a menm anyen m pa jwenn men. Kyèt men. Sa di m raz nan peyi a la wi men. Kòmandan bay moun kite travay men, depi maten m nan lari a m pa fè anyen men. Sa k gen la sòlda? Depi maten m nan lari a men m pa fè anyen men. Ou anfòm? Anfòm. Oh. Pa ou k rele bout kanson ti chapo a? Wi, mwen menm menm. Pa ou k travay a kòmandan? Mwen menm menm kòmandan pou m dirije yon travay anba menm, menm anyen pa lage nan menm. Depi maten menm nan lari a la menm. M santi m a 0 pousan. Sòlda, m pase anba. M wè bèf kòmandan yo. Jan yon bèf chè kounye a ti gason. M wè bèf sa yo mouri ap mouri swaf dlo anba. E ou nan lari a, pa vre? Monchè, m p ap ba w manti menn. M te ka jere bèf lo pi byen ke jan yo ye a menn. Men pou le moman baz m pap baw manti menm anyen pa lage nan menm non. Ou pa gen anyen nan men. Anyen menm non. Men yo di ou pa fou, yo di men nan fatra wap mache manje. Enben sa w di la menm? Sa w di, sa w di? M santi m alèz pase w. Ou alèz pase m? Ou menm si w pa achte ou pa manje, mwen menm m pa bezwen achte m ap manje non men sèl mwen m ka jennen. Pou le moman la kounya la ou pa gen. Enben se yon moun fou kòmandan te pran e met veye bèf. Sa w te pran moun kap mache manje nan fatra nan lari, moun fou w ye. Non men. Pa bliye men. Kounya la m ka vini pou 50 goud, pa gon bagay yo lage nan men m la pou m. Bon, ou di w alèz pase m w ap mande m. Oh, si w di m w alèz pase m, ou pa, kòm frè m, se ou k ap travay avè kòmandan. Wè tout ti po sa yo ye atè a, m pran yo gad si m te ka jwenn ti tak dlo. Ou pa jwenn anyen. M pa bon non. Kòm se ou k ap travay ak kòmandan, kòm ou konn travay ak kòmandan, m ap sove lavi w, men. M pap ba w manti menn, kòman. Men m pral ba w on 50 goud la poutèt kòmandan, kòm ou konn travay ak kòmandan, m ap ba w on 50 goud sou ka sove lavi w menn. Men piga w pran sa pou leson non menn, paske w di w miyò m papa, pran sa. Non menn, respè wi frè. Enben oke, jete w non papa. Men pa bliye kòmandan non menn. Non kòmandan, mwen avè l nou pral chita pale. Enben pa. Yo di m konsa misye ap chache m rèd menn. A balèn. Monchè m pap ba w manti depi maten m nan mawon la wi menn. Yo di misye ata a zam misye ap mache menn. Kòm jou pa kontre ansanm avè yo. Non m pa a misye menm jodi a m pa a misye. Enben ou mèt jete w papa. Enben pa gen pwoblèm pou m jete menm. N a rewè. Ya. Vòlò a y ap mache nan lari mache mande. Gen ti kòb la nan men w pou regle afè w. Se yo menm pou w pran ap ba li. E nan fatra y ap mache manje. Si kòmandan te pran li ta fout l yon bal bò bouda y vòlò a. Ya. Ay, nèg pantalon wouj sa e menm parèy kòmandan, wa ki valè kòb li gen nan pòch li. Menm anyen li pap bay moun. Anyen yo pap bay moun, kite moun ap mal pase nan lari a. Chet men, gade nèg bon zanmi m nan, sak gen menm? Lang gen anpil djanm ba wò baz. A monchè men, depi maten m nan lari a la menn, m pa gen anyen non menn. M poze m la menn an solo wi menn, sak gen menn? Ou konnen baz, lari a blòf. Monchè lari a, m pap ba w manti menn depi maten la, m santi m byen poze m la, ou wè nèg pantalon wouj la menn. Frè, non mwen m pase a, ou pa jwenn anyen, anyen, anyen baz. Monchè m pap ba w manti la, nèg sa jan w wè la, nèg sa yo e move nèg yo ye menm travay yo pap travay, ou wè nèg sa. On pe vòlò yo ye menn, menm travay yo pap travay menn, miyò pase yo kote w wè yo a menn. Nèg sa yo baz. Anpi. Miyò. Bon pandan m ap pase a pou m te wè misye te lan kèk ti bagay ba ou miyò pase. Mwen menm? Ou miyò pase. Non e pa mwen menm. M t ap bat pòch mwen gad si m te ka jwenn yon bagay pou m bay misye menn. Ou kwè misye te ka. Pou otan misye gen kòb nan men li vre wi, a kòmandan an frè m nan, e yo de a k met tèt yo ansanm mete m travay menm, menm anyen yo pa ban mwen menn, jan w wè a la lè m pase la misye mande l t ap mande m la menn, m bat pòch mwen la 750 goud sa m genyen menn, m tou oblije pa ka ba li e li sèlman m genyen menn, m tou oblije pa ka ba li la, e poutèt sa m di w miyò pase nèg sa yo, epi vye nèg fanm nan ap mache mande nan lari a, nèg sa yo anpe e vye moun yo ye menn. M lage m wi menn. Yo, zanmi pa m sa k gen? Oh, sa k gen la menn? Dat m pa wè w. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? M pa tande w lontan, lontan, ou byen poze w la. Ki fanmi yo, kòman w wè yo? Ah, fanmi yo byen, yo anfòm gras a Dye. Monchè, oh, a konnen nou la n ap swiv. Monchè, m gen lontan m pa wè w menn. Ou konnen nèg. Ou fon ti poze w la, ou poze w. Fon ti poze m nan, yon moun ki t ap rele m nan dja. Enhen, m wè w. Pandan m ap sot anlè, m wè w ap diskite a nèg bout kanson ti chapo a, sa nou gen la? Ou konnen, yon 50 goud k ap pale yon 1000 goud mal, baz. Waw! 50 goud k ap pale 1000 goud mal, pa vre? Wi, baz. O! Yon 50 goud k ap pale yon 1000 goud mal. Men sa mo sa a vle di la? Enben, oke. Bann ki, bann, ou konnen, bann kite sa la, baz. Kòm. Enben pa gen pwoblèm non zanmi pa m. M kontan ou ban m konsèy la, ou ban m konsèy la, enben pa gen pwoblèm. Enben, sa ou konn, w ap chita la ou w ap poze w la? M ap fon ti poze m la, m ap tann kòm lòt moun yo tou sa. M ap fon ti poze m la, ou konnen solèy la fè. Solèy la rèd anpil. Enben pa gen pwoblèm non men, m kontan ou ban m konsèy la wi, on 50 goud k ap pale on 1000 goud mal. Men m pa panse 50 goud te ka pale 1000 goud mal. Ou konnen baz. Enben pa gen pwoblèm sòlda pa m, m rete. Ok. Ok. Chet mesye. Pase kot sòlda, misye bon, bagay sa boulvèse lespri m wi. Pou misye di m konsa yon 50 goud k ap pale yon 1000 peso mal. Kouman 1000, kouman 50 goud ka fè pale 1000 goud mal? E bagay sa m pa ka devine, m pa ka, m p ap ka devwale temwen. Ah, oke, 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 oke. Kòmandan di mi se yon savan. Li gen anpil bagay, li ka pwononse yo, li ka di w kouman sa ye, kouman sa ye. Sa m ap fè la, m pral kot kòmandan. Te m pot monte kot kòmandan. Se m pral kot kòmandan pou m pale avè l. Kòmandan di mi se yon kòmandan, se yon savan. Fò m rive kot kòmandan, m ap konn tout bagay, paske bagay sa fò m konnen, bagay sa boulvèse lespri m anpil. Anpil, yon 50 goud k ap pale yon grenn veso. O, kòmandan! Sa k gen la, sa k gen la menm? Sa k ap fèt menm, kòmandan? Ou poze w la, pa vre? Sa k ap fèt? Men ou pa janm wè nèg la non. M pa janm wè l, m pa janm wè l. Ou pa janm kwaze a misye. Kraze se jwenn pou mwen. Men kòmandan, jan espri w ap travay sou nèg sa, kwè w pa touye? M ap touye sou kraze men fò m ba l yon leson. Kèt! Kòmandan gon lòt bagay wi. M pa p fè kou wè nèg ki t ay prete sèl lakay nèg la ki te rive k pale, k pale yon lòt nèg te vin pran l nan. Monchè kòmandan m gon bagay k ap boulvèse lespri m la, se kote w m vini. Poutèt ou di m ou se yon savan. Paske lè yon moun di w li se yon savan, moun sa a ka wè prèske sa k ap pase dan lemonn antye. Non, m kapab, m ka. Monchè m gon zanmi. Pandansetan, bon m p ap ba w manti, m pa nan tripotay. Nèg bouk kanson an m te kontre sou wout la. Oh! Poukisa w pa di m? M kontre nèg bouk kanson an sou wout la, monchè. Ou pa di w ap mande m si m ap mande pou li. M pa touche bagay sa, monchè. Oh, si w pa di nèg sa bagay sa, nèg sa ka menm mawon, m pa touche. Kòm m te wè misye ap pase, m wè ap pase, men nou pa t pale non. Men kòmandan m gon zanmi m ki fè m yon reyalite, yon bagay k ap boulvèse lespri m, k ap domine m depi avanyè. M pwoche kote w, kòm ou di m ou se yon savan pou w ka enonse bagay sa. Monchè, se yon zanmi m gen, misye di m konsa li jwenn yon 50 goud k ap pale yon 1000 goud mal. Oh! Men ki jan menm ou eseye pase bagay sa? Non, pase, men be, pase, e sa k fè m pa konprann vin kote w, pase m panse 50 goud pa ka pale 1000 goud mal. Ou gen kòb sou ou la? Kòb? M pa, gade. M pral eseye fè w konprann kisa sa sa vle di. Ete, m pa gen anpil kòb, men m gen yon ti bagay nan men m kanmenm, kòmandan. Ou gen sa ki se 1000 goud la, wi? Wi, sa se 1000 goud. Ou gen sa ki se, ki evalye avè 50 peso. Wi, oke, oke, oke. Yo di w konsa, sa ki se 50 goud la, li ap pale 1000 goud la mal. Wi, wi. Se yon gwo bagay yo di w la. Men imajine tèt ou. Sa vle di, 50 peso a, se yon moun ki pi mal pase w, yon moun ki pi sal pase w, yon moun ki plis grangou pase w, ki plis p ap travay pase w, ki ap pale w menm ki se 1000 goud la ki vo 10 fwa. Tande, 10 fwa, 20 fwa 50 goud la, epi li menm li pran tout tan l nan pale w mal. Èske w konprann? Se yon 50 goud k ap pale yon 1000 goud mal. E menm jan kòmandan, te m poze w kesyon. Tankou la, m gen 2000 goud, m gen 4000 goud, m gen 5000 goud, 5500 goud, e m gen dola nan pòch mwen. Èske a ti monnen sa w te ka pale m mal? Non, ditou pa. Men, pafwa tou, nan vi a, fò w pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Anpil fwa, moun k ap pale w mal la, l pi mal pase w. Moun k ap kritike w la, l pi sal pase w. Moun k ap veye pa ka manje w a li menm tou l pa janm ka, menm yon pen l pa ka manje. Anpil fwa nan vi a fò w pa kite sa yo domine w. Paske vi a se konsa. Se konsa vi a ye. Lè moun nan di w yon 50 goud, k ap pale w 1000 goud mal la, se moun ki pi mal pase w. K ap pale mal. K ap pale w mal. Men pitit gason m, ou pa bezwen enkyete w de sa. Se vi an. Enben, kòmandan, m mèsi w wi. Kòmandan, ou se yon savan vre nan zòn. Pa gen pwoblèm. Ou se yon savan vre. Ou se yon savan. Antouka, depi w wè nèg sou kanson an, pa pale. M pa, non, m pa pale de w menm. M pa pale de mwen. Enben, kòmandan, enben. E li m ap tann. Enben, oke, kòmandan. Mèsi anpil wi. Reta Bondye. Dakò. Oke, kòmandan. Se bannann bò lari a menm. Amen bon bagay. Oh, sa pa chouk kanson? Kanpe la. Kanpe la, papa. Kanpe.